Oh! Lydia k ap rele m la, wi. Alo? Alo, cheri. Kòman w ye, cheri? M trè byen, gras a Dye, ou menm? M anfòm, wi, m anfòm, wi. E ou menm? Cheri, mwen nan katye bò lakay la, papi fon ti soti. Ou ka vin kote m, silvouplè? Sa w di m la? Father a soti? Enben, pa gen pwoblèm, m ap vin kote w. Men, kouzen m nan la wi, fò ta fon jan pou jere l wi. Ah, pa enkyete w cheri. Pou kesyon kouzen w nan, tout bagay sou kontwòl, m ap jere misye. Pa gen pwoblèm, ban m kèlke segonn, m ap rive sou ou. Dakò cheri. Alright. Se tann dat m ap tann okazyon sa, ban m tou rive sou ou. Bonsoir. Kouzen. A monchè, men, toujou ap fè fòkè, men. Depi kilè, baz? Se genlè pa m chanje, men. Pou m byen di w, baz, m konnen m pa twò fò nan zòn nan, se yon ti minit m t ap bezwen pou al achte mwen. Mwen k pou al achte minit pou ou, baz? Monchè, pa pran sa mal, monchè, m ap jere w, wi. Ah, monchè. Bon, voye kòb sa ye? Oh! Ou gen kòb kouzen, ou gen kòb, ou gen kòb. W ap mete 100 goud minit pou mwen, epi rès la pou ou. Tout bon? Ah, monchè. Oh, kouzen! Ou fò, ou fò. Ou konnen mwen renmen w anpil, kouzen. Ok, kouzen. Ok, baz. M ap tann ou la, wi. 100 goud minit? Epi rès la pou ou. Ok, kouzen. So, ou wè m te di w cheri tout bagay sou kontwòl. Wi, ou te di m sa vrèman. Cheri, pou m byen di w, m gen 1 mwa, 1 jou, 16 minit 92 segonn depi m ap tann moman sa rive. Oh shit! Oh shit! Ou tèlman manke m, cheri. Men cheri, ban m di w, a kilè w panse papa w ka vin la? Non, m pa kwè li pral vini non, paske pou jan m wè l sòti a, l ap fè yon bon ti tan pou li pral vini. Men pou m byen di w cheri, m pa renmen lè n kanpe bò lari a, pito n al yon lòt kote, m pa ta vle pou misye vin la. Yo, kouzen, e pa fòt mwen non, men. Ou just fè nou konnen m maye telefòn, men, e ou bliye ban m nimewo a. Ou vin a telefòn papa a, men. Kouzen, sa w fè m la, kouzen? E papa gen telefòn, men, sa w vle m fè, men? Kòman, m pa konprann. Kè jenòm sa? Mennaj ou ap jwe a zanmi. Kòman mennaj ou an? M kwè e nan men m di m t ap voye w. Nan men m. Pa, kès ou ye? E jan m di w la. Jan di m nan. Jenòm, ki jan w rele? MK wi. Sa k rele MK a? Mayko Kòz? Maestro Kerwill. Maestro? Bon m ba w yon djaz. Gade mon frè vin m pale w. Sa di jan m wè w ye la a, w ap travay? Non e lekòl wi m ye. Ou ka okipe pitit fi m nan? Stella pako janm mete w okouran ke se moun m tiye pou li. Kiyès ou wè l touye a? Ou menm menm! Wap vin benyen touye m paske m mouri deja. Oh shit!